Si yon jou mwen pa la ou pa santi w byen, ou santi w tèlman mal ou vle menm plere, mwen pa tande. Alo, bonjou, bonswa. M te di jodi a m pa t voye videyo, men lè m panse, medam, m gon seri de bagay m pral pete nou. M konnen m gen 10 milyon moun k ap gade m. M konnen tout lemond la ap koute m kote m ye la. Ou kwè sa fè tout milyon ap gade m paske m wè milyon moun sa yo soti pou yo chanje lavi m. Yo pa ka chanje lavi m paske m fèt konsa, m grandi konsa, m ne konsa. Èske nou konprann? Nou di piga m bay ti pozisyon chen an, piga m bay pozisyon bèf la. Sa k te di sa? Bon, m ap fè nou konnen medam ki gen gwo bouda yo, nèg, medam ki gen gwo, gwo, gwo kò foule yo. Medam, m ap fè nou konnen, lè m ap pale, bouch mwen pran machin. M pa ka frennen l. Papa m Bondye nan syèl la ap gade m jan m ye a. Papa m ki mouri anba tè a, li pwoteje m chak jou. Paske ban m fè nou konnen. Mete videyo, mizik. Wè mwen nan pale avè nou, ban m moute kò m, se nan pisin m prale. Bon m di nou konsa, m ne konsa, m fèt konsa, se pou m bay, se pou m pale sa k pase lakay m. Mezanmi, medam! Hey! M al fout mwen 8 fout KF nan 8 è tan. Cheri, epi m sitèlman fout li yon bon manman bèf, epi li ban m lache 3 pake cheve pou mwen la. Demen maten m pral mete cheve m pou m moutre nou lòt look. A di m te vle fè yon ti videyo pou m moutre nou ki look mwen genyen jodi a. M ap voye dènye ti videyo natirèl mwen. A di si nou pa pale de koze, bon medam m ap fè nou konnen. Ban m mete yon ti mizik anvan m di lòt pawòl la. Bon medam, si nou lè n ap bay mari nou pozisyon chen an, nou gen twòp grès nan de fang dada nou, epi nou blese, nou di konsa se nèg nou ki blese nou, manti. Fanm pa konn blese de fwa. Fanm pa konn tifi de fwa. Sa vle di se twòp grès nou gen nan dada nou ki fè nou blese. Sa vle di tankou ti dada m ki chèch la, lè mama ban m pozisyon chen an, èske m blese paske m gen plas? Se paske fang dada nou pa gen plas ki fè nou blese. Sa vle di si n ap pwopoze n ap chanje lavi m, asepte jan m ye a, paske telefòn sa m gen nan men m lan, sa m ap fè videyo a, e pa nou k peye l pou mwen. Telefòn mwen, afè m lan, prezidan nan Ayiti pa ka peye yon goud pou mwen pou yo peye kay pou mwen. Èske nou konprann? Se pou nou koute m byen e pou nou asepte m jan m ye, pou nou renmen m jan m ye a. Èske nou konprann? Mwen se modèl an nou vre, sa pa vle di sa k ap soti nan djòl mwen m chanje yo. Lè mwen di konsa m pa gen edikasyon, lè m al travay, m di, lè m al nan labank, m di, hey, people, hey, hell, you give me 1000 euro? Non. Lè m di, hey, monsieur, excuse-moi, donnez-moi 1000 euros, c'est possible? Oui, il faut que travail pour moi d'argent, tu sais? Tu sais là, je te dis là, you give me money? Non, I'm working, I'm working vis-a-vis. Sa vle di sa m vle nou konnen. Sa yon moun pa vle wè m l ap pale m mal. Si se koze pa l, e nan moman sa la, mwen menm, m pral nan pisin. Se pa bon. Bon, men menm, fò m ap pran la la. Manman m si tèlman te hèz nan mwen. Ti bo dèyè m lan pa te ka pran. Se de melen m oblije rale. M di melen an ban m melen an epi m fè wa. Epi nan melen an manman m ap gade m. Fanmi m ap gade m. Yo pa peye bil pou mwen. Se mwen k pral travay pou kont mwen m fè bilan m. E fini medam, m ap fè nou konnen. Fanm pa konn tifi defwa. Se paske nou gen twòp grès nan de bò dada nou ki fè bagay la pa ka pase. Manch pilon pa ka pase. Èske manch pilon pa m lan pa pase? Paske fang dada m gen plas. You know me? Sa vle di se sa m te vin pataje pou nou. Telefòn mwen lè se pa m ap fè videyo lè m vle, epi m ap di sa m vle, nou pa ka chanje lavi m. Sa k sou paj mwen an renmen m, renmen m jan m ye a. Sa k pa renmen m voye m jete retire m sou paj mwen an. Sa se frekan m tande n ap di m piga m e pou m chanje. Se pou m pran timoun piti, timoun serye, timoun sezi. M pa pran timoun seryez, paske si m pran timoun seryez, se pou m pa janm pran manch pilon mete nan tou fang dada m. Sa k rele konsa? Sa se koze pa nou m mete mizik. M al nan pisin la. Ebyen di wè mwen te pa pale avè nou non. Si m pa ka ba mari m fang dada m, m fout li de bout lam veritab yo m genyen an cheri. E di lam veritab sa lè m rale yo m bay li yo, cheri m gentan avanse. Ebyen di wè m ap pale avè w lè m pral fè zong mwen èske se nou ki ban m lajan? Non. Pou m al travay, pou m fè kòb, pou m peye zong mwen, oubyen mari m fout li de lam veritab yo, pi ban m li, sa k rele edikasyon. kominikasyon. Nou la senpleman pou nou kritike moun. Lè m ap voye pwen, sa vle di si nou pa detrennen nou pou nou retire fèt ki nan dèyè nou an, e pa koze pa m pa voye pwen sou moun, se yon konsèy m ban nou. Si nou renmen l, nou pran l, si nou pa renmen l, voye nan latrin lakay nou. M pa ranje nan bòl an nou. Nou anmède m twòp. Èske manman m, fanmiy mwen, sè m ap gade m sou Facebook lan? Èske m fou? M pa fou! M ap pale bagay la laverite paske kote m ap pale ak ou la mari m sot achte 3 pake grèf pou mwen. Ou konn konbyen pake grèf yo koute? 135 ewo. A di mwen menm m tay peye, m pito pran kòb sa m a voye ba fanmiy mwen Ayiti. A di m paske m fout li bon pilon yo, m fout li de lam veritab yo, m di banm manch pilon lan antre nan mitan epi m bay li. E pa fou m fou non. Eklere m eklere cheri. Bon m fout mete mizik pou nou. Nou anmède m twòp. Fòk dada m gen plas lè m ap pran pilon. M pa ka chanje, m ne konsa, m ap fèt konsa, m ap grandi konsa. Èske se pilon sa yo? E lam veritab sa yo k ap mennen kounye a? Si w pa gen lakò w poko anyen, bizou.